la, tonton? Li di, sa m bezwen konnen. Apre sa, m wè l ap vin retire rad sou mwen. M di, poukisa w ap fè l pa bon pou mwen? Pa kite grann mwen. Rad yo te gen san? Rad yo te gen san? Wi. Bay anpil san? Ou pa t malad apre? M te santi m te mal alèz. Ou pa t vin gen fyèv pa lasuit? M pa t gen fyèv. Ok. Premyè fwa li fin fè w sa a, ou di matant ou sa? M pa t di matant mwen sa. Li te di konsa, si m di sa, l ap fè m pa ka aprann lekòl, l ap manje m. Manman l te di w l ap manje w? Wi. L ap fè w pa ka aprann lekòl, men ou vin pè? Wi. E dezyèm fwa a? E chak lè grann mwen pati a matant mwen, li fè m sa. On sèl bagay l ap di m, l ap plede di m, on alfa, on alfa. Li fè m sa twa fwa. Dènye fwa l fè m sa, nan fen desanm, on jou samdi. E ou pa gen zanmi, ou pa gen yon moun menm, ou ta pale sa avè l, e pè ou pè, ou pè di matant ou sa? Wi. Ou pa rakonte pèsonn moun sa? Non. Ok. E kòman sa fè sòti deyò kounye a? Kòman sa fè vin pale kounye a? Ou pa gen foto granmoun nan, sitwayen, sou telefòn ou? Gen foto kat elektoral nou. Padon? Foto kat elektoral. Ban nou kat elektoral la, ban nou kat elektoral. Wi, ou mèt pale, wi. Fè l bay Michel kat elektoral la dèyè a. Wi. Donk, kounye a, di nou non, ti pitit, ki lè w vin konnen w ansent? Pandan mwen di grann mwen kon, grann mwen di m konsa, apa l pa janm wè règ mwen. Mwen di m pa konnen, kounye a la manman m te voye yon ti kòb pou l ta al lopital avè m, pou l ta al fè yon tès. Grann ou nan kay lan tou? Wi, pou l ta al fè tès avè m. Lè m rive, doktè a di konsa m ansent. Kote manman w ye? Manman m pa isi. Manman m, papa m mouri kite m gen katran. Manman m al prete kòb eskòt li pati. An, manman w pati, men w toujou gen kontak ak manman w? Wi. Pati ki kote? Sendomeng? Chili la ye. Manmi w Chili? Wi. Manmi voye yon ti kòb pou yo ka al wè sa w genyen? Wi. Men ou te gentan konn sa w genyen? M pa t konnen non. Ou pa konnen? M pa t konnen non. Ou pa t santi ankenn ti malèz, anvi vomi, krache detanzantan? Non. Sa vle di ke se lè tati w pa la? Wi, avè lè grann mwen sòti. Malfini an plonje sou ou? L ap plede di m on alfa, on alfa. Lè grann mwen sot lopital la avè m, grann mwen di l sa, li di grann mwen konsa pou l monte Dabòn, pou l al achte yon grenn sikotès a yon byè pou l ban m bwè. Li t ap touye w. Erezman ou pa t gentan bwè l. Non, grann mwen pa t al achte l. Kijan nouvèl la pral fè pran lari? Se pandan w vin ansent lan? Wi. Moun ap vin konnen. Se apre lè yo sot lopital lan avè w la? Lè yo sot lopital la avè m, grann mwen di madanm ni sa, li di l sa, kounye a la madanm ni mache fè moun pou mwen. Ah, e pou ou l fè moun, e pa pou mari l, se pou ou l fè moun. Matant ou an? Wi. W ap fè l pèdi nèg lan? Kote granmoun nan? Mesye a? M pa konn kote l ye non. Li nan mawon? Wi. Yo te arete l, pa vre? Yo te arete l, li lage, yo lage. Wi, yo te arete l. Konbyen jou, ou pa konn konbyen tan l te fè nan prizon? 5 jou, pa sa? Yo pran l nan lendi, li lage nan samdi. Nan samdi l lage? Wi. Leyogàn yo te arete l? Wi. Matant ou toujou nan menm zòn nan? Wi. E ou menm? Sou kont kiyès ou ye? Kiyès ki fè priz an chaj ou? Ou pa tounen kay matant lan ankò? Non, depi lè grann mwen aprann sa, tout moun nan zòn nan konn sa, grann mwen tou soti nan zòn nan ansanm avè m, al ret yon lòt kote avè m. Ah wi, se avèk grann ou ye? Wi. Manman w menm, menm Chili, toujou voye ti kichòy? Wi, m pa viv ak grann mwen non. Mwen ka yon matant mwen ki rete nan Vyepou. Vyepou? Wi. Grann ou tou kite kay lòt pitit li a tou? Li pa. Matant ou an? Wi. Apre sa k fin rive an? Wi. Ki laj granmoun nan ki fè w sa? 71. 71 an. 71 an? Non men. Ayayay. Kounye a, ki pi gwo pwoblèm ou genyen kounye a? Sa w bezwen, sa w ta renmen yo fè pou ou? Mwen bezwen jistis, reparasyon, dekwa pou misye pa pati. Ah, pou l pa pati. Ok. Paske ou aprann li gen pou l pati. Ou pa konnen. Men afòs li fè w sa souvan, Li vin yon abitid? Wi. Sa vle di depi tati w pa la, Wi. li kouche w? L ap ban m presyon pou m pa di sa. Ou menm se pè w pè fò w pa di sa, ou pa vle ke pou l fè w mal? M pa vle pou l fè m mal. Donk, se Leyogàn ou sòti pou vin la maten an? Wi. Ou pase pa Sen Jid? Ou poko janm ka wè doktè? Ou poko wè doktè depi lè w ansent lan? Non. Se sèl lè yo t al fè tès la avè m nan. Sèl lè tès lan te pwouve ke w ansent lan, ou wè doktè? Wi. Li gen dokiman nan men l la. Ok. Bon. Wi. Terib sa. Ok. Yo di gon vye granmoun ki mouri nan peyi w. E pou yon timoun la fè nwit avè l, fè cho, poko menm gen 18 an. Sa a menm kase kòd. Donk, ou pa konn ki jij ki sou dosye a? Ann fon ti rete sou sa a, non. Ou pa konnen ki jij ki te sou dosye a? Ok. Bon, sa se petèt BPM, Brigad Pwoteksyon Minè nan DCPJ. Sitwayen, se ou k akonpaye l? Se ou k ansanm avè l? Vin di. Non, non, misye, non, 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 li pa vle pale. Li pa vle, ok. Non, nou pa pale, fòk mwen pa kriye. Wi, bon, misye pè, misye pa twò, wi. Alo? Epi Sonay la? Men wi, 71 an, wi. Ok, se sa. Misye rele Akin, Akin Joseph? Akine? Joseph Akim Délice. Joseph Akim Délice? Wi. Akin, m pa wè Délice non. E Joseph Akin yo mete sou kat la. E Akim li rele. Ah, wi, wi. Joseph Akim. Moun nan zòn nan konnen l sou non Pè Délice? Wi. Délice sa e pwobableman jwèt non li. Ay, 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 sitiyasyon vrèman konplike. Men, li pa t janm gen chans ale nan tribinal, rele w pou fè fas a, depi lè yo arete l lan. Yo te rele m nan tribinal, mwen te ale, lè l rive, avoka l la pa t vini, li te di konsa, li p ap pale san avoka l. Ah, l te di l p ap pale san avoka li? Wi. Nan vandredi, nan samdi, li lage. Ah, se yon sèl jou l fè? Ou di m nan vandredi, epi. Lendi dayè, li te. Ah, ok. Sitwayen, vizaj ou p ap parèt, non? N ap pwoteje vizaj ou. Vini non, gen kèk ti bagay, paske demwazèl la ap kriye, donk, sitiyasyon konplike. Ki klas ou t ap fè menm? Mwen t ap fè katriyèm ane. M t al konpoze pou premye kontwòl la. Yo te ban m kanè, yo te mande m kanè an nan lekòl la ankò, m te pote l ale. Ou pa janm di sa avèk elèv, ti zanmi fi nan klas la, ou pa janm di sa k ap pase w? Non. Ou kenbe pou kont ou? Gon ti feedback, nan ki nivo l ye la? Gade si se pa, èske son an sòti twò lwen? Ok, fon ti avanse tou prè mikwo a, zanmi. Non, devan mikwo sa. Wi. Ann ale non, kisa ou panse, kisa, apa tout sa k di la, ke w ka ajoute pou nou? Wi, anfèt, mwen salye. Pale pli fò, pale pli fò. Mwen salye Bob, mwen salye Bob. Sanble nan mikwo sa pwoblèm nan ye, ann eseye rezoud li fat. Ann eseye se fat li. Pran lòt, ou al pran mikwo sa, sitwayen. Zanmi oditè, nou genyen, nou pwoteje non li, 12 an, yon gwosès 5 mwa, yon pèsonaj 71 an, Hakim Joseph. Moun nan zòn nan konnen l sou non Pè Delis. Donk se imaj sa a n ap gade la. Li pa rete. Yo t arete li yon premye fwa, te fè envitasyon. Ti pitit la t ale, misye pa vini, avoka l pa vini, bon, epi l kase kò l. Misye pa la. Ban nou kèk ti detay non, frè. Bon, mwen salye Bob, mwen salye Guerrier, mwen salye entènòt lan. Anfèt ke m pral arive konn enfòmasyon sa ki se dimanch 20 mas 2022 a. Lè mwen resevwa nouvèl sa, m te santi m yon ti jan malalèz paske se yon bagay ke mwen pa t vle kwè. Yo, sa rive, si yo vin konnen sa, bagay la vin fè bri le 20 mas. E answit, le lendi, yo arete misye. Yo ba li plizyè randevou nan tribinal Leyogàn. Chak lè la, chak lè pou li al pale, li di konsa ke li p ap pale san avoka l. Kiyès ki avoka misye a? Donk nou pa konn. E nou menm, nou te gen avoka? Wi, nou gen avoka sou. Kiyès ki avoka nou? Wi, Petit Homme. Mèt Petit Homme? Wi. Petit Homme Gressier? Wi. Alò, se li ki avoka nou? Ya. Nan menm sikonstans la, mwen fè omwen 3 vwayaj nan Tigwav, nan pakè Tigwav. Jedi dènye, mwen te ale Tigwav ansanm avèk avoka a. Donk, lè mwen rive, mwen te eseye pale avèk komisè la oparavan. Mwen te di Ki komisè? Komisè ki nan pakè Tigwav la, men m pa konnen non l. Kounye a la, se misye, komisè, dosye a nan kabinè denstriksyon, se komisè la ki swezi dosye a. Kounye a la, sa ki yon ti jan dwòl nan bagay la, se pa lefèt ke chak lè yo bay misye randevou pou misye pale, li pa vle pale, li di l p ap pale san avoka l. E answit ke nou pral aprann ke yo pral libere misye. E se liberasyon an ki yon ti jan choke nou. Si toutfwa ke ou fè yon bagay, tande pou fòk yo tande w dabò, apre sa, si w koupab, w ap di w koupab. Ou konprann sa m di w la? Donk ou pa ka lage, apre sa pou yo bay kòb, anpitou apre sa pou gen menas k ap fèt ankò. Ou di bay kòb? Wi, yo di bay. Se konfime? Gen kòb ki bay? Yo bay kòb, men m pa konn montan, m pa konnen. Ay, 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 ok. Ok, donk kounye a la, wi. Donk kounye a, nou pa konnen ki jij donk te sou.